Bonjou, bonswa tout moun, jodi a nou pote yon ti enfòmasyon enpòtan pou ou konsènan sistèm nan ki pa sispann aktyalize. Èske sa bezwen fè kè nou sote? Non, nou pa bezwen enkyete nou e nou pral di w ki aktyalizasyon ki deja fèt nan sistèm nan, ki nouvo opòtinite ki genyen, ki sa k pase egzakteman ki fè nou pale de aktyalizasyon an. Ebyen frè pa m, nan fòmilè ke yo te ranpli yo, nou te ka wè semèn pase a, yo te pote yon nouvo fòmilè ki se Compromiso, ki vrèman enpòtan e ki gen pwa l tou, e ki se yon fòmilè m di ki te ka la deja. E avèk yon nouvo fòmilè ke yo mete nan sistèm nan, kounye a la, yo aktyalize conjunto a, declaração de conjunto. Poukisa aktyalize l? Paske yo te kite espas pou sèlman yon moun siyen, ebyen yo te wè se enpòtan pou yo kite espas pou de moun siyen. Papye sa ki vin egal egzakteman avèk union estável ke nou te konn abitye siyen lè nou ap fè yon pwosè. Ebyen zanmi m, kisa w ka fè ankò? E aktyèlman la, si yon moun vle, e m te kapab di, e fè yon dokiman pou l antre yon moun, ebyen l kapab ranpli l, epi madanm siyen, mesye siyen, mennaj siyen, e konkibin siyen, eksetera. Paske kounye a, pa bliye jan m te di nou sa, dokiman sa, si yon moun marye ou gen ak maryaj ou ki tradui, ou pa bezwen siyen l. Men si toutfwa ak maryaj ou pa tradui an pòtigè, l ap toujou enpòtan pou ou pou mete l nan sistèm nan paske se sa k ap deklare relasyon an. Paske w konnen, e lòt opòtinite ankò ke nou vin pataje avè w, se ke si w ranpli tout fòmilè yo, enben yo mwens fokis sou dokiman Ayiti yo ki pa tradui, pa egzanp la, e ki an kreyòl, fransè, eksetera, yo ka manke konprann yo, enben l vin pi fasil pou w sèlman itilize fòmilè yo. Fòmilè ke w ka itilize kòm ak de nesans se filyasyon w lan. Fòmilè ke w ka itilize kòm ak maryaj se declaração de conjunto a. Epi kazye jidisyè w kapab itilize antesedans kriminèl la, ok. Epi dokiman ke w ka itilize kòm kote w fè, kòman m te ka di sa, e deklarasyon temwen yo, yo deja mete l an kreyòl, ebyen mezanmi, nou gentan wè li pi fasil lè w itilize fòmilè ki nan sistèm nan pou w fè yon bagay ke lè w itilize dokiman Ayiti yo, paske dokiman Ayiti yo, y ap toujou mande w tradiksyon, men si w itilize plis fòmilè yo mete disponib lan, ebyen l vin pi senp toujou. Ebyen, n ap toujou ret branche, tout moun, e depi yo pa mande w tradui, ou pa bezwen tradui, si yo mande w tradui dokiman, lè sa wa fè l. Epi pa bliye mezanmi, abòne, pataje enfòmasyon an pou plis moun ka konnen, epi konsa n ap toujou ret konekte ansanm. Pa bliye nou sou YouTube tou sou menm chèn nan, Justa Agency, nou sou Facebook, Justa Agency, TikTok, Justa Agency. Pataje l, abòne, pa vizite chanèl la san w pa abòne, n ap pou n ka toujou gen plis moun pou nou enfòme. Babay tout moun, n ap wè nan yon lòt videyo. Mèsi.